Dodo, gen de bagay w ap fè nan zòn nan m renmen, e renmen m pa renmen yo menn. E pa paske pafwa lè m ap pale avè w, ou panse se rayi m rayi w. E pa rayi m rayi w, Dodo. Mwen m pa di w, m pa di w rayi m, m pa di w renmen m non. Men jan kòmsi w. Kèt. Ou pa wè gen plak k ap vin pou l mòde m la? Ou e voye n Ayiti wi l soti yo voye l. Voye yo voye l wi. M gentan wè sa wi. E jan, e pa, e fason w konpòte w la ki koz m pa ka boule avè w la wi men. Wi. Ou wè dyab, ou. Dodo, m poko janm tande nan zòn nan kote w fè peche. Men w bèl tifi la Dodo, met gason sou ou Dodo jodi a pou w fè yon ti peche. M poko janm tande nan zòn nan. M pa sou fè peche di. Kèt! Dodo, pa pale, pa pale, pa pale. Tande, pa pale non. Pa pale. M pa. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, wi. Mezanmi, bèl timoun wi. Apa nou la, m toujou ap pase nan zòn nan la, men nou pa janm gen chans pou nou pale, men jodi a gade kijan m te pè pale avè w, men gade kijan w reponn mwen byen saj. M toujou ap pase la, ou konnen. Wi. Mwen m se Jimmy. Mwen m se Laura. Laura, vwasi kouzen mwen ki se Dodo. Ok. E pou mwen fon ti avanse la, fon ti avanse la, m pa konn si sa m pral di w la, ou pa vrèman prese non? Non, pa tèlman non, ti mache m ap fè. Oh. Ou ni prese wi, ou lwen. Ou konprann, e, m p ap ba w manti. Pandan nou wè w ap vini andan la, mwen m ak kouzen m nan pandan n ap trase la. Ou menm ki wè l, e pa nou. Ou k wè l Jimmy. Bon nou wè l. Tande Dodo, misye gen yon ti tanperaman, ou konprann, men yon bon nèg ki la. Se yon ti jan timid, ou konprann, epi nou wè w ap vini, epi misye di m konsa li vrèman renmen w. Li vrèman renmen w. Mwen menm Jimmy, Mwen menm di m vrèman renmen m te wè l, e pa w k te wè l? Eskize m cheri, m pa di w misye, ok misye renmen w, se vre, misye renmen w men li yon ti jan pè di w sa paske li panse Mwen m di m pa, m pa t wè l, ou pa. Dodo kite m pale non. W ap renmen pou mwen? Mwen menm m pa renmen nèg Sendomeng non. Misye pa nèg Sendomeng, misye apèn soti Ayiti. Ayiti m soti. Misye vin apèn vin Ayiti, bon timoun. Bon timoun, epi misye di m li renmen w, m di, li di l p ap pale, epi m di mwen menm ban m pale pou li. Ou konprann? Epi. Bon, si w pa vrèman prese, nou te ka monte nan chanm lakay la, epi ou ta fin fini konvèsasyon ak misye, paske misye yon ti jan timid, m konnen w ap di non. Jimmy, m pa timid non, m di w sa deja. Ok, wè, misye di l pa timid, sa vle di depi w monte anlè a, l ap fin fè rès, silvouplè, l ap fin fè rès konvèsasyon an avè w. Fòse mwen, fòse. Silvouplè, silvouplè, m konnen sa. Si w pa kapab, pa gen pwoblèm non. Kè sa non, Dodo. Jere, jere. An aprè w ap joure m, an aprè la, l pral manke m dega, l pral di o wi, sa l te di m di a m pa di l wi. Silvouplè, ede m. Mwen menm, mwen menm. Silvouplè. Mwen menm. M pa ta prale non. Kòm ou pale avè m. Trè saj, mèsi bokou. Ou pa bon moun. Silvouplè. Dakò. Ok. Dodo. M pa vle, m pa fout vle. Eskize. Wi, men chanm nan, ou mèt vini. Non, monchè, oh, oh. Nan chanm ou pral avè l, Wi, ou mèt vini, m ap mete Wi, oh, ou ka plis alèz avè l pou pale, ou mèt vini. Ou mèt leve l chita la. Vini, Dodo, sa w gen la? Bon, se nan chanm nan. Ah, ou pa bezwen pè. Ou mèt vini. M pè, ou m pa bezwen pè. Ou mèt antre, ou mèt antre. Nou, ah, ou mèt antre. M pa pè, nou twa, e nou twa. M pa pral. Nou mèt pale wi. M dèyè. Dodo, kouzen, jere tout bagay wi kouzen. Pale avèk fi a byen wi. Yes. M chita wi. E kabann mwen. Se vre? Wi. Oh, li bèl wi. Kounya la. Oh, ou chita atè? E kabann mwen. Non, ou pa chita anlè. E sou li m dòmi. Ah, ok. Ah, kounya la, ou moun isit. Wi. Ou nan chanm avè m la? Kounya la m ka pran sa m vle la. Wi, sa w vle. Ah, ebyen, ann jwe non. Hum? Ki jwèt ou vle? Ay, tande koze tab Dodo. Se mwen k pou ta fè Dodo manje isi a, mwen k pou ta.